Bonjou, bonswa, sa pral depan kilè e ki jou w ap gade videyo a. Jodi a nou pote yon ti enfòmasyon ba ou ak ou menm ki gen difikilte pou resevwa kòd swivi demand nan bwat Gmail ou de Delidoc. E ak ou menm ki gen difikilte pou pran randevou sou sit Delidoc la tou. Pa bliye pi gwo fason ou kapab ede nou, se lè ou toujou ba nou yon ti like, ou abòne avèk chanèl la, epi tou ou aktive klòch notifikasyon an, epi pataje videyo a avèk yon zanmi w. Mèsi. Se chak jou ki pase, anpil moun ap ekri m, yo pa janm resevwa kòd swivi demand la sou bwat Gmail yo. Depi w fè fas avèk pwoblèm sa, ou pa ka resevwa kòd la sou kont Gmail ou, konnen ke pa nan ou erè a ye. Depi w tyen kont ke ou te byen antre Gmail ou a san erè. Se nan sistèm nan sa ye. Depi lè Leta ayisyen te pran responsablite yo pou yo kreye yon sit pou moun yo kapab pran randevou an liy pou yo kapab al fè paspò, se avèk anpil difikilte pafwa pou moun yo jwenn yon sèvis. Lè se pa pwoblèm nan enpresyon an, se yon pwoblèm Gmail. Jan m di w la, e pa nan ou pwoblèm nan ye depi w te byen antre bon email ou a. Paske w ap wè lè ou al retounen fè demand la ankò, y ap di w gentan gon premyè demand an kou. Sa se nan sistèm nan pwoblèm nan ye. Pandan ke w ap tann sa rezoud, pa janm bliye, lè w fin fè demand la, ou fè anvwa, w ap resevwa yon kòd konfimasyon. La, ou gen pou devwa fè screenshot la pou w kapab genyen kòd sa. Paske pou le moman ou gen dwa pa resevwa l nan bwat Gmail ou. Si w pa vle sèvi avèk kòd la, y ap ba ou yon lòt fason tou ou kapab tou kontinye fè swivi a apre w fin fè anvwa. W ap wè l parèt anba, w ap just tape sou Prendre un rendez-vous. Y ap ba ou fè swivi demand la. Se fason sa pou le moman ou kapab rezoud pwoblèm Gmail la pandan ke w ap tann nèg yo fin aranje tout bagay yo sou sit la pou w kapab jwenn pi bon sèvis. Pa bliye sa, lè w fin fè ranvwa nan nimewo swivi demand yo ba ou a, fè screenshot li pandan ke w ap tann mesye dam yo rezoud ti pwoblèm nan. Se sèl fason w kapab rezoud sa pou le moman. Ou menm ki toujou gen pwoblèm avèk tranch orè a, nou te di sa deja nan yon lòt videyo. Sèl fason w kapab rezoud pwoblèm sa, se chanje dat randevou te pran. Pran yon lòt dat ki pi avanse nan yon lòt mwa. Yn fwa ke dat la li disponib, li lib, pa gen anpil moun ladann, w ap wè tranch orè a moute nòmalman, y ap ba w ki lè w vle chwazi pandan jounen an. Mèsi, se te Esdras Henry.